pou selebre Pak. Donk nou di premye kesyon an se kisa Pak la? Depandamman de ki kote w soti, si w fèt isit oubyen ou te leve Ayiti anvan Bondye fè w gras ou t al viv yon lòt kote apre sa w vin isit, ou gen chans pou fè eksperyans avèk sa yo rele diferans kiltirèl. E a chak fwa w fè eksperyans avèk diferans kiltirèl, ou gen chans tou pou fè fas a yon bagay ke yo rele chòk kiltirèl. Donk, diferans kiltirèl oubyen chòk kiltirèl se kisa li ye? Diferans kiltirèl, m panse nou tout gentan konprann li, se yon fason yon gwoup moun nan yon peyi fonksyone e ke yon lòt gwoup moun ki soti nan yon lòt zòn pa fonksyone konsa. Donk, ou wè bagay yo fè yo diferan. Men yon bagay ki rele chòk kiltirèl, se yon fason ke w konn fonksyone, ou pa t konnen si lòt kote pa t konn fonksyone konsa tou. E lè w rive yon lòt kote, sa etone w e sa menm deranje w dèfwa, ke w wè ke se konsa lòt kote sa fonksyone, e dèfwa sa mande pou w adapte w. Donk moun yo rele sa chòk kiltirèl. Kidonk, depandamman nan ki kilti ke w soti, si w te fèt isit oubyen si w te fèt Ayiti, w ap gen yon konsepsyon ki kapab petèt diferan de sa yo rele Pak la. Mwen menm ki leve Ayiti, Pak mwen, ki jan l fèt? Se grann mwen k ap di m, lè vandredi sen, pa pile tè a fò paske Jezi anba tè a. Ou ri, men se yon kilti li ye e se yon respè l te ye tou. E se grann mwen k ap di nou pa p manje anyen ditou ke pwason nan peryòd sa. Nan jou vandredi sen an, se pwason sèlman n ap manje e pa gen afè vyann menm. Vyann pa vann nan mache, okenn lòt kote, e se pwason nou manje. E lè dimanch, yo konn ap fè gwo manje vandredi, ebyen nan dimanch lan, menm si w pa ta manje tout bagay, men kanta pou diri blan avèk yon bagay wouj, kòman yo rele bagay wouj sa ankò? Bètrav, a nou wè nou konn kilti a byen. Hein, diri blan, e mwen, mwen, lè konsa mwen m te piti, m sonje m renmen lè yo mete bètrav la sou diri blan, mwen m ap peze la paske lè yo mete bètrav la, m wè koulè bètrav la ki rete sou diri blan. Kidonk, si w soti Ayiti, ou pwason, ou konnen nan peryòd sa a, kanta pou bètrav la, kanta pou ti diri blan an, kanta pou ti sòs pwa, ki sòs pwa yo konn fè ankò? Sòs pwa blan, wè. Sa vle di sa a, li fè pati de kilti nou, e se konsa nou menm nou selebre Pak. Men, si w leve Ayiti, ou pa, ou tèlman, chak vandredi sen, chak peryòd sa, tout chèn televizyon nan epòk m te Ayiti, m pa konn si se konsa l toujou ye lè m te piti, tout chèn televizyon ap pase fim Jezi. Depi fè vandredi, beng, fim Jezi nèt, jiska dimanch, y ap pase fim Jezi, an kreyòl, an fransè, nan tout lang, tout chèn televizyon, tout lakay se fim Jezi y ap pase. Kidonk, lè timoun nan ap grandi, li pa bezwen yon moun ki pou di l ki sa k gen nan peryòd sa a. Depi w leve ann Ayiti, ou gentan konnen y ap selebre fèt sa a, se Jezi ki te mouri e ki te leve byen vivan ankò nan lanmò. Menm lè timoun nan piti, li poko konprann siyifikasyon sa a, men li konnen se pou sa y ap selebre. Lè m ap pale w de chòk kiltirèl kounye a la, donk, ban m pran diferans kiltirèl ansanm avè l. Kidonk, lè ou vwayaje, mwen m pa t gen chans vwayaje anpil, men moun ki vwayaje anpil, nan chak kote yo rive, yo wè gen bagay ki diferan. Tankou lè m rive isit, m pa konnen, m pa pral di yo pa fè l non, m pa konnen si Ameriken kwit bètrav avèk diri blan, avèk sòs pwa blan lè dimanch. Èske yo, dimanch Pak, èske, do they do that, Sonny Joe? Do you have like a special meal on Easter Sunday? In Haiti, we have like white rice and, m pa konn si yo di bètrav an anglè. Beets. And beets and e pwa blan, kijan yo di pwa blan? White beans. White beans? Oh, bon, bon, fò anglè, bon, fò anglè. Do we have that in American tradition? No. Non, non, different. Konsa, ou wè bagay la diferan. Donk, Ameriken pa fè l konsa. Donk, sa se diferans kiltirèl. Men kounye a, m pral pale de sa yo rele chòk kiltirèl. M pral ba w yon egzanp ki se chòk kiltirèl pou tout Ayisyen, oubyen pou mwen menm patikilyèman. Lè m leve Ayiti, mwen menm ki leve nan yon fanmi kote moun yo konn pratike vodou eksetera, menm si w pa t, depi w leve Ayiti, menm si w pa t leve nan yon fanmi kote yo konn pratike vodou, ou konnen egzakteman depi premye 2 novanm, se ki fèt li ye? Gede. Kounye a, lè w chita legliz, w ap di Gede, èske w gen dwa fè sa? Se yon blag, wi, mwen te mande w ki fèt li ye. Donk, ou konnen natirèlman, depi se premye 2 novanm, se moun k ap fete Gede. Men kounye a, depi w leve Ayiti, ou pa bezwen yon moun ki pou di w ke fèt sa a pa fèt kretyen. Ou dakò avè m? Ou gentan konnen ke fèt fete mò, al nan simityè, vide kleren, vide piman eksetera, woule atè, tout bagay sa yo, li natirèl nan kilti pa w la pou fèt sa a kretyen pa fete l. Ou dakò? Paske se yon fèt k ap selebre mò. Èske w dakò avè m? Men lè w rive isit kounye a, w fè pitit ou, mwen wè sa, m pa di sa, pa di sa m ap di a la, se di m di w ap mal fè. E pa di m di w ap mal fè, paske mwen pa gen dwa pou m jije yon lòt kilti de fason l fonksyone. Men m ap di w kisa ki te reprezante yon chòk pou mwen. Se lè m rive isit, mwen wè ke sa mwen menm mwen te konnen ki se yon fèt payen ki pa gen anyen a wè ak kretyen, epi kounye a mwen wè anndan legliz, se vre ke yo ba l yon lòt non. Yo pa rele l fèt Gede menm jan avè nou. Kòman yo rele l isit? Halloween. Se konsa yo rele l isit. Sa se non yo ba li. Men lefètke non an diferan, ide a pa diferan. Sa y ap selebre a pa diferan. Se toujou, lè w ale o Meksik, yo rele l, moun ki pale espanyòl yo ede m, Dia de la Muerte, e pa konsa? Ayayay pou moun espanyòl tou. Yes. Yo rele l jou de, ki sinifi menm bagay la. Yo pa rele l fèt Gede, yo rele l jan sè a t ap di a, m p ap di l ankò paske m pa vle di. Di l pou nou, sè Fabienne. Ou tande? M di tande l di wi, bon. Èske sa w wè l di la e konsa m te di? Wè, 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 se pa repete l, wè. Donk, sa pa fè anyen si lè w rive Meksik, yo rele l konsa, lè w rive isit Etazini, yo rele l Halloween, lè w rive Ayiti, yo rele l Gede. Lefètke non an chanje, ide a pa chanje. Men kounye a, sa k pral etone m, se non sèlman isit Etazini, m t ap di w bagay sèvitè, non? Non, ok. Lefètke isit Etazini, non sèlman tout moun, kit kretyen oubyen ki pa kretyen, selebre Halloween, men se lefètke legliz, gen legliz k ap fè, k pandan Halloween nan, k ap fè des activités trick or treat, se konsa yo rele l, nan lakou legliz la. Tchikitchik, ok, tchikitchik. Nan lakou legliz la, yo fè trick or treat. Se yon fason pou yo patisipe nan Halloween nan kanmenm. E kounye a ou pral wè nan sware 31 oktòb sa a, ou pral wè kote moun ki soti Ayiti ki konnen trè byen sa k Gede a, ebyen lè yo enfliyanse pa kilti a, yo kite timoun yo abiye swa an zonbi, swa an malfèktè. Wi, ou pa dakò? Yo mete tout kalte kostim sou yo, Sipèman, eksetera, epi y ap mache kay moun, epi y ap mache mande sirèt. Èske se yon move bagay li ye? M pa di se yon move, m pa kwè se yon move bagay li ye. Men li pa kilti pa m. Kidonk m ba w egzanp, sa te reprezante yon chòk pou mwen paske m pa kwè selebre mò se yon bagay kretyen ta dwe fè. Sa se konsa kilti pa nou te fè. Kidonk, pou m ka rive kote m vle rive a avèk ou, nou pral wè ke Pak la li menm kisa l ye? Dabò, Pak la se yon fèt kiltirèl dabò, answit li pral yon fèt espirityèl. Kòman l te yon fèt kiltirèl? Se paske moun, le pèp Izrayèl an swa, li pa t genyen sa yo rele yon kilti ki separe de espirityalite l. Kidonk, menm sa ki reprezante kilti pou Izrayèl, se li menm ki espirityalite pou Izrayèl tou. Kidonk, tout kilti izrayelit la nèt, li baze sou sa Bondye di yo fè, jan Bondye te konn fonksyone avèk yo. Kidonk, se konsa, vin gon, yo mare ansanm. Kidonk, Pak la kounye a, se kisa l ye? Se jan sè a sot li pou nou la a, menm ke lekti a te long, men nou te tande tout sa l t ap di yo. Ebyen, se Bondye ki ta pral bay Izrayèl delivrans. Ebyen, ki delivrans li te ye? Nou sonje nan liv Jenèz la, lòske Bondye t ap pale avèk Abraram, ebyen, li te mande Abraram pou l te kite peyi l nan Jenèz chapit 12. E nou te wè kòman Abraram te suiv Bondye. E lè Abraram rive nan chèn de Mamre, gen anpil evènman ki te vin pase, men Bondye ta pral fè yon alyans avèk Abraram. E pandan Bondye ap fè alyans avèk Abraram, li mande Abraram pou Abraram fè, toujou kontinye mache dwat devan l. E jan sèvitè a t ap di talè lè l t ap adore a, kite m di w, depi w dakò pou mete lavi w dwat devan Bondye, si l pa delivre w jodi, l ap delivre w demen kanmenm. Sa vle di Bondye pa konn bay manti. Men a chak fwa l pral fè yon bagay ekstraòdinè ak yon moun, li di l mete lavi w dwat devan m. Kidonk, li di Abraram, mache dwat devan m, rete dwat devan m, m ap fè yon alyans ansanm avèk ou. Kidonk, sa Bondye di la a, se jan yo konn di l an kreyòl, Mwen avèk ou nou pral mache ansanm, nou pral mare sosis nou ansanm, ebyen lè w kanpe m ap kanpe, lè w kouche m ap kouche, kote w ye m ap la, kote w pase m ap la, lè w nan pwoblèm, mwen ap la tou. Donk se sa sa vle di lè Bondye deside di l ap fè yon alyans avèk yon moun. E mentenan, Bondye di Abraram, Nan alyans sa a m pral fè avèk ou a, men m pral toujou tou gen bagay ki pral rive w dans le futur. Rezon k fè m ap di sa jodi a, Bondye pa di Abraram ki rezon an. Men teyolojyen yo dakò ke tout Bondye pa janm fè anyen au hasard. Donk tout sa ki ekri nan Bib la se pou nou menm pou n ka gen yon leson de sa k pral pase. Kidonk si jounen jodi a, nou t ap toujou poze tèt nou kesyon kòman Bondye fè fè alyans a Abraram e pou pitit Abraram yo al tonbe nan tout mizè sa a, èske Bondye pa t konnen, èske Bondye pa t la? Kidonk, pou pa poze tèt ou tout kesyon sa yo, Bondye tou di Abraram, m ap di w sa depi jodi a, pandan m ap fè alyans avè w la, pitit ou yo, yo va soti la a, yo va ale yon kote, yo va pran yo, fè yo fè esklav. E Bondye tou di Abraram, men konbyen tan timoun yo va pase. Epi Bondye di Abraram, men ou pa bezwen pè, m ap pran yo, m ap tounen vin mennen yo la a ankò kote w a m ap fè alyans sa a avèk ou. Donk, se la a istwa Izrayèl la, oubyen kilti izrayelit la pwize pou l di ke Bondye te gentan pwomèt yo ke li va delivre yo. Men pwomès sa a, Bondye te fè l, e sa pa t fèt nan demen si Dye vle, sa pa t fèt nan semèn aprè a, sa pa t fèt nan mwa aprè a, sa te tèlman pral pran tan, kote ke dizan apre Bondye fin fè alyans avèk Abraram, Abraram avèk tout Sarayi met tèt yo ansanm, yo fè yon bagay ke anpil teyolojyen rele dezobeyisans, anpil moun di se te yon move bagay, nou p ap fè kòmantè sou sa, men Sara ofri Abraram Aga, yo fè yon pitit. Kote ke Abraram nan lespri l, li panse se pitit sa a ki pral resevwa alyans lan. Men Bondye te vin fè Abraram vin pale ak Abraram ankò, li di Abraram, m pwomèt ou ke pitit ou a ou va fè a se ou menm menm, se pitit pa w li va ye, se pitit sa a ou avèk Sara, e ti pitit sa a se ladan l ke m va bay alyans lan. E se konsa Abraram te vin fè Izarak, nou konn istwa, nou p ap chita sou li. Izarak vin fè Jakòb, Jakòb vin fè 12 mesye yo, nou konn tout lòt mesye sa yo, e se konsa men kounye a la, lè Jakòb vin fè pitit pa l yo, Jozèf pami pitit Jakòb yo, ou konn sa, ou konn istwa deja, ale tonbe ann Ejip. E lè Jozèf rive ann Ejip, ou konn istwa a, li vin bay wa yon bon konsèy. Epi se konsa wa a di, monchè, konsèy sa a bon vre, piske konsèy wa a bon, m ap pran l e m ap tou mete w chèf pou w kapab dirije sa. E pandan Jozèf ap dirije, ou konn kijan bagay la te pase, li voye dèyè papa l, lè l te rankontre frè l yo, l voye dèyè papa l avèk tout rès fanmi ki te rete nan Kanaran, paske te gen yon famin, gen grangou. E kounye a, lè Dabò, Jakòb te rankontre ak zanj lan. Li pa rele Jakòb ankò nan moman sa a, li rele Izrayèl. Kidonk, tout moun, lè Jakòb ap parèt, yo di, yo pa di men Jakòb, yo di men Izrayèl. Donk, papa Jozèf, nou tout konnen l te rele Jakòb, men lè Jozèf ap voye dèyè papa l, li pa voye dèyè Jakòb, li voye dèyè Izrayèl. Donk, kounye a, lè Izrayèl ap vini avèk tout 70 moun ki te dèyè l yo, ki se te tout fanmi Jan Jozèf nèt ki te rete a Kanaran, ebyen, yo di nòmalman, ni Jozèf, ni, eskize m, ni Izrayèl, ki se Jakòb, ni ras li yo, oubyen ni pitit li yo, yo tout yo vini abite ann Ejip. Se konsa kounye a yo tou rele moun sa yo pitit Izrayèl, ras Izrayèl, oubyen les enfants d'Israël, ki se pitit Izrayèl, Jakòb, yo te rele pitit Jakòb la. Donk moun sa yo, yo vini abite ann Ejip. E se konsa pandan Jozèf tout vivan, pandan tout vivan l, yo pwoteje yo, yo renmen yo. Men gon moman k pral rive, wa a vin fache, li di si gon pwoblèm ki pase, lè Jozèf fin mouri, li di moun sa yo y ap leve kont nou. E nou konnen ki sa k te pase, yo ranmase tout Izrayelit yo, yo mete yo nan esklavaj, yo kòmanse fè yo pa travay, fè yo pase mizè, e bagay sa dire pandan dè santèn dane, y ap pase mizè. Men gon lè k te rive, piske Bondye, 400 zan annavan, te pale avèk Abraram, li te di Abraram konsa, Pitit ou yo, m ap delivre yo kanmenm. E kite m di w, lè Bondye di yon bagay, li kapab pa fèt nan tan pa w la, li kab pa fèt nan tan w t ap tann li an, li kab pa fèt nan tan w te planifye a, men Bondye m ap sèvi a, li poko janm di l ap fè yon bagay pou sa l di a pa fèt jan l di l ap fèt la. E se konsa Bondye rele Moyiz, ou konn istwa a deja, kijan Moyiz te grandi, m p ap bezwen tounen sou istwa sa a. Epi Bondye ap pale a Moyiz nan Egzòd chapitre 3, Bondye di Moyiz, Kounye a, lè a rive, mwen wè pèp mwen an k ap soufri, mwen tande yo k ap kriye, mwen tande kri yo pouse, e Bondye di, mwen konnen pwoblèm yo, men li di, mwen menm, mwen deja delivre moun sa yo, yo pa bezwen bay tèt yo pwoblèm, men Moyiz, men kòman w prale pou mwen? E se konsa, lè Moyiz parèt devan Farawon, Farawon di Moyiz si se nan rèv li ye, premye plè. Moyiz tounen, Farawon di, èske w ap reve toujou, dezyèm plè. Lè Moyiz tounen, Farawon di, si jou pou moun sa yo ta ale, kote pa gen Ejip ankò, twazyèm plè, ensi de swit. Se pa istwa sa n ap fè, sa vle di m p ap detaye yo ba ou. Epi nan, kounye a la, apre yo fin bay nèf plè, Farawon gonfle lestomak li tout bon vre, li di, kanta pou kite moun sa yo ale, jamè. Li di, dayè, si ta gen yon Dye Ki Dye? Se li menm. Se li menm ki Dye ann Ejip, pa gen lòt dye. Donk, pa gen okenn dye, afè bagay ap vin di l dye, mande Bondye Izrayèl la mande pou kite yo ale a, li di se jwèt, li p ap fè bagay sa, pa gen anyen ki ka fè bagay sa rive. E Labib di yon bagay ke nou p ap chita sou li ankò aswè a, li di se Bondye menm ki fè kè Farawon vin di konsa pou l te kapab montre Izrayèl, paske Bondye kòmanse fòme moun li vle pou swiv li a depi anvan menm li gen tan, depi anvan menm li pran w pou kòmanse swiv li. Depi anvan Izrayèl kòmanse jounen an, li kòmanse wout la, li kòmanse pran dezè a pou l swiv Bondye, pou l swiv Bondye, volonte Bondye, ebyen Bondye kòmanse ap ba l dè siy e dè zendis pou l montre l ki moun li pral swiv la. Bondye di, M ap fè kè Farawon di menm pou yo ka wè vrèman vre Farawon sa a ki t ap fè yo pè a, Farawon sa a k ap fè yo tranble. Depi yo tande non Farawon, tout moun kòmanse tranble, kit ou te Ejipsyen, kit ou te Izrayelit, depi ou tande yo di w men Farawon, tout moun ap tranble, tout moun kòmanse pa konn Farawon di sa l vle, l fè sa l vle, donk yo se yon dye k ap vini. Mentnan kounye a Bondye di pa gen pwoblèm, m pral manyen manm dye a nan yon fason ke dye a pa kapab janm ka rekanpe ankò menm. Kounye a l rele Izrayelit yo, li di Moyiz avèk Arawon, li di, dabò, jou sa a, mwa sa a, li pral premye mwa pou nou nan ane a. Nan kalandriye jwif la, jouk jounen jodi a, yo rele mwa sa a le mwa Nisan. Li di nan mwa sa a, li di nan 14èm jou nan mwa sa a, sou 14èm jou nan mwa sa a, ebyen, m garanti nou, ebyen, nou pral, se pou nou degaje nou pou nou chache yon mouton oubyen yon kabrit. Men fò l pa gen ni tras sou li, donk fò l yon sèl koulè, answit fò pye l pa kase, fò l pa gen yon bout kòn, fò l pa gen yon moso zòrèy. Li di se pou nou mare l dèyè, nan premye jou a mare li, epi fè l fè 10 jou mare, epi pou n ap gade l la, pou l rete pandan tout 10 jou a toujou gade l, pran swen pou nou wè èske l gen yon defo, paske l pa dwe gen ankenn defo. Donk li kapab yon mouton oubyen yon kabrit. Li di sou 14èm jou a, pa touye l nan maten. Li di sou 14èm jou a mwen gen lè m pou m pase. E m garanti w aswè a, nan sa w ye a, ou pa bezwen fè tèt bay tèt ou pwoblèm, Bondye gen lè pa l. M ap di w sa ankò aswè a, menm si w ta bliye tout bagay, sonje Bondye gen lè pa l. E sa m ap di a, m konnen gen anpil moun la ki konnen sa m ap di a, ou sonje lè w te nan sitiyasyon difisil la, ou sonje valè mizè w pase, men kou lè a te rive, Bondye te fè sa pou l te fè a. Ebyen, a chak fwa yon pwoblèm vini pou l fini avè w, a chak fwa w soti pou pèdi lafwa, sonje sa Bondye te fè. Sè Fabyèn, gon lè w ap rive, pitit fi w la prale alasèl chak jou. Bondye gen lè pa l. Gon lè k ap rive, n ap chita la, n ap wè frè Lounès chita la a devan an, l ap tande mesaj menm jan ak tout moun. Bondye gen lè pa l. Bondye di, lè pa m nan, se anvan solèy kouche. Li di anvan solèy la kouche, se pou nou pran bèt la, se pou nou touye l. Youn nan bagay Bondye toujou pwone, se sa k fè w wè depi gen divizyon yon kote, Bondye pa ladan. Depi gen divizyon, se pa, pa gen pa kote Bondye pa ladan. Kidonk, se pou premyeman, nou pa dwe patisipe nan divizyon, nou pa dwe ankouraje divizyon, nou pa dwe okazyone divizyon. Ou tande sa m di w la? Ou pa dwe ni patisipe ladan l, ni ankouraje l, ni okazyone l. Paske depi gen divizyon, pa gen Bondye. Sa pa fè anyen si w te fè tout jounen w ap jene, si w pa t janm manje ditou, ou fè tout semèn nan w ap priye, depi w ap viv nan divizyon, nan hèn, nan rayi moun, ou pa ko nan Bondye ditou, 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 ditou. Donk Bondye di moun yo, si nou pa ta ka manje youn pou kont nou, ebyen mare, mare sosis nou avèk yon lòt vwazen ki pa gen anpil moun, n a touye yon kabrit pou nou de. Bondye, ou wè Bondye dakò la pou nou viv an? Non, e pa mo sa. Mo viv ansanm, e pa sa viv ansanm nou konnen an non. E pa, bon, mo sa se mo ap chache evite, paske afè viv ansanm sa Ayiti, e pa li m ap pale la ditou, ditou. Donk, se, Bondye vle pou nou viv youn ak lòt. Ann di youn ak lòt pito. Si m ap di viv ansanm, nou ka panse sa pa, istwa sa m pa ladan l ditou. Bondye vle pou nou viv youn ak lòt. Pou nou viv nan inite. Li di n ap fè l ansanm. E li di kounye a, lè nou pral tout manje l, se pou nou mare senti nou, se pou nou pran baton nou, se pou nou kanpe, epi se pou nou manje l byen vit, alahat. Epi lè m pase, m ap fè sa pou m fè a. Sa Bondye di la a? Bondye di lè w ap priye an reyalite, Jezi di sa menm wi, lè w ap mande l yon bagay, se pou w kwè ke l gentan fè sa anvan menm ou wè sa w mande a. Se di lè w bezwen yon bagay, lè w ap mande Bondye l, se pou w mande l kòmsi w te deja genyen l. Yo pral di w fou wi. Yo pral di tèt ou pa dwat. Men Bondye di Izrayèl pou Izrayèl konpòte l. Izrayèl esklavaj toujou wi. Men l di lè l ap manje kabrit la, mete, mare, mare, mare malèt li, mare senti l, pran baton l, kanpe manje l byen vit. Mete soulye nan pye l. Li mete soulye nan pye l. Li di, ke se kòmsi depi yo kòmanse manje bèt la, kòmsi vwayaj la gentan kòmanse. E nou konn istwa a deja, e se konsa yo te pran san bèt sa a, yo pase sou papòt yo. E lè zanj lanmò pase, ebyen, osi gran ke Farawon te ye, li te konsidere tèt li tankou yon dye, men li pa t ka enpeche yo te touye premye pitit gason pa l la ak tout premye ne ki te genyen nan peyi a. E pandansetan, pa gen anyen ki te rive moun Izrayelit yo. E kounye a, se pa Moyiz, pandan nèf fwa, se Moyiz k ale kot Farawon pou sipliye l pou l kite pèp la ale. Kounye a, tande sa Bondye fè. Se pa Moyiz k al pale ak Farawon ankò. Se Farawon k ap chache Moyiz tankou epeng yo pèdi pou l ap chache Moyiz tout kote, mete sòlda, mennen Moyiz ban mwen pou pran moun sa yo, retire yo sou tè m nan. Li fèk sot di talè a, pou moun sa yo ta ale, fòk pa ta gen Ejip ankò. Men kounye a la, se li k ap chache Moyiz, voye nouvèl ba Moyiz, Moyiz, silvouplè, vin kote m non. Pran moun ou yo mèt ale avè yo. Tande sa Bondye di Moyiz. Bondye di Moyiz, kounye a la, apre tout enteresan sa yo, di moun yo pou mwen, piga pèsonn deplase. Men moun yo ki ann esklavaj, y ap pran baton, y ap pran kout frèt, yo nan mizè, y ap touye yo, y ap redi, y ap travay di, yo p ap manje byen. Men lè a rive kounye a, men Farawon di yo pou y ale, men Bondye di moun yo, piga pèsonn deplase san yo pa al kay Ejipsyen yo, mande Ejipsyen yo pou yo ba yo depi se bagay lò ki gen lakay yo. Sa di ou pa t vle kite yo ale konsa, kounye a lè w vle yo ale a, kounye a fò w peye yo pou yo ale. Kounye a Bondye mande tout Izrayelit yo ale kay Ejipsyen yo, Ejipsyen se kouri retire chèn, retire zanno, retire braslè an nò, vaz an nò ki te genyen, se ranmase, vide sou Izrayelit, li di piga nou ale lè men vid, se pou n al ranmase tout lò ki genyen kay Ejipsyen yo anvan n ale. E se konsa, Bondye pale a mesye yo, li di sa va sèvi nou yon egzanp, se pou nou fè chante, se pou nou refè sa chak ane, nou va fete l konsa pou nou sonje mizè nou te konn pase ann esklavaj. Lè n ap manje vyann sa a, premye jou a, n ap manje l san leven, n ap fè l ak pen san leven, kidonk, se sa nou rele kasav ann Ayiti a. Nan menm sans sa, e pa kasav li ye vre non, men se yon bagay konsa. Yo menm yo gen non pa yo, yo rele l kosher, se konsa yo rele l, men nou menm nou fè l nan sans kasav, sa vle di pen an pa gen anyen pou fè l leve. Li ret yon bagay plat li ye. Li di nou va manje l avèk vyann nan, e answit lè n ap manje l, nou va manje l avèk yon fèy ki rele absent. Nan peyi pa nou, nou t ap rele l asòsi. Yon fèy ki anmè. Oubyen yo t ap manje l a lila, si se te ann Ayiti. Donk, men, Bondye mande pou manje l avèk absent, yon bagay amè, pou nou ka sonje gou esklavaj te gen nan bouch nou, e se pou nou toujou rakonte istwa sa a a chak fwa n ap selebre. E se konsa, chak ane, tout Jwif, tout kote, yo selebre sa yo rele Pak, oubyen sa yo, ann anglè yo di Passover, ki se kote pou yo kite, yo te kite ann Ejip pou yo ale nan peyi yo. Donk, se sa ki reponn a kesyon ki se, kisa Pak la ye? Kounye a, la kesyon kounye a se swa, se nou menm sa n ap fete a, kote n jwenn li? Piske nou pa Jwif, nou pa t ann esklavaj, nou pa t libere. Sa n ap fete a, kisa l ye? Sa mande w anpil tan pou nou reponn, pou reponn li, men n ap reponn li pou ou, trè senp e trè kout, san nou pa elabore. Lè Bondye di Izrayelit yo pou yo pran yon bèt ki san defo, pou yo mare l pandan 10 jou, pou yo gade l, pou l pa gen okenn defo, zòrèy li dwat, tout bagay nan kò l dwat, sa Bondye ap di yo a, se yon imaj. Se pou yo fè sa tout bon vre, men se yon senbòl tou ki reprezante vrè sakrifis ki va gen pou fèt pou yo a. Donk, san sa a ki va gen pou l pase sou lento pòt la, gen yon lòt sakrifis ki va pi gran ke sakrifis sa a toujou, ki reprezante, san sa a, se pa sou kay li va pase, se de preferans sou lavi moun yo. Kidonk, kay kote yo rele kay pou moun abite a, Bondye tou, li gen yon kay l abite ladan l. Nan Ansyen Testaman, yo te rele le lieu très saint. Se yon bwat ki gen bwat de lalyans, e se yon sèl grenn moun ki ka antre ladan l yon fwa pa ane pou yo antre nan lieu très saint an, pou yo kapab resevwa Bondye, pou yo fè sakrifis, pou yo vèse san devan Bondye pou moun jwenn padon. Men dezòmè, gen yon bagay ki pral pase, e lè bagay sa a va rive, dezòmè Bondye p ap janm abite nan yon bwat ankò, li p ap janm desann nan yon lye trè sen ankò, men de preferans li pral abite yon lòt kote, nan yon lòt kay. E kote li te pase lento pòt la, kote li te pase san an, li p ap fizik ankò, li pral espirityèl. Kidonk, gon evènman ki pral fèt, ki pral pran tout bagay sa yo ki te fèt ki rele Pak la, ki pral transfòme yo an yon evènman espirityèl, kote ke tout moun ki dakò pou yo aksepte sakrifis sa a, yo otomatikman vin resevwa delivrans pa yo tou. Mentnan, Izrayelit yo resevwa yon delivrans fizik, nou menm, nou menm, si nou dakò, n ap resevwa yon delivrans espirityèl. Kidonk, menm lè ou di nan tèt ou, ou pa wè w nan esklavaj, men kite m di w, otomatikman, le sang de Jésus, li pa pase sou lavi w pou l delivre w, ebyen, ou toujou nan esklavaj Satan, ou pa lib. E ou pral wè sa malerezman, fizikman ou gen dwa pa wè sa. Men, l'homme est esprit. Kidonk, ou gen espri anndan w k ap viv anndan w. Otomatikman ou fèmen je w, ou kite kò sa a, w ap rann ou kont ke w se yon esklav. W ap rann ou kont ke w pa lib paske espri w li otomatikman li apateni avèk moun ki te mèt ou a. Kidonk, otomatikman ou pa t aksepte Jezi kòm sovè w, kòm Senyè w, se Satan ki mèt ou. Pa gen a sòti de la. Menm lè w dakò, menm lè w pa dakò, menm lè w konnen, menm lè w pa konnen, ebyen Satan li mèt ou otomatikman ou pa aksepte Jezi. Ki fè otomatikman ou fèmen je w mouri a la résurrection des morts, ou prale nan menm kote avèk Satan si se Satan ou t ap sèvi. Toutfwa si w aksepte Jezi, ebyen ou lib, ou pa mare avèk Satan ankò akoz de peche, ou libere e kounye a w pral viv avèk Bondye akoz de sakrifis ke l te fè pou ou a, ou lib pou l mennen w kote l te sere pou ou a, ki se Nouvèl Jerizalèm. Men nan, Izrayelit yo te aksepte sakrifis la, yo te fè l, yo pran san an, yo pase sou lento pòt la, ebyen yo jwenn delivrans yo, Bondye mennen yo Kanaran ke l te prepare pou yo depi lè l t ap pale avèk Abraram nan. Mentnan Jezi vini, lè Jezi, pandan Jezi ap pale a disip yo, li di, Mwen gen pou m ale. Li di, Men nou pa bezwen pè, pa fè kè nou kase, kote m prale a gen anpil kay. E m pral prepare yon plas pou nou kote m prale a. Li di, Kounye a, m ap retounen vin chache nou, kote m va ye a, se la nou va ye tou. Pwomès sa a, li e menm bagay avèk pwomès Bondye te fè Abraram, li di, Pitit ou yo va gen pou yo ale nan esklavaj, men w pa bezwen pè, m ap gen pou m al pran yo, e m ap tounen vin mete yo nan plas sa a, ki se plas m ap prepare pou yo kote nou ye ansanm avè w la. Kidonk, lè Jezi vini l di sa, menm jan Bondye te di Abraram l ap pral delivre moun yo nan esklavaj pou l mennen yo la, Bondye di menm bagay la, l ap gen pou l delivre, pou l vin pran nou, li va mennen nou nan yon bèl plas ki sere pou nou menm, ke se yon plas l ale pou l prepare. E li di, li mete aksan sou sa, li di, sa m ap di nou la a se vre wi. Mentnan kounye a, Bondye pral sere bagay la, Jezi ki pral sere bagay la pou l chanje l, li pral transfòme fèt Pak sa a, ki se Pak Izrayelit la, li pral transfòme l an yon evènman espirityèl pou tout moun. E sa fè l di, mwen vin lakay mwen, yo pa resevwa m. E kounye a la, nenpòt moun ki dakò, nenpòt Ayisyen, nenpòt Chinwa, nenpòt Ameriken, nenpòt moun li ta ye a, ki aksepte m, ki aksepte sakrifis mwen an, mwen ba l pouvwa. Li pa di m ba l dwa sèlman non, li di m ba l pouvwa pou l vini pitit Bondye. Pouvwa sa a kote l soti? Li soti dans le sang de Jésus. Kidonk si w aksepte l, ou pral wè. Kounye a, sa k pral rive kounye a, nan menm peryòd la, pandan Izrayelit yo ap selebre, nan menm peryòd Bondye te di mete ane yo apa a, nan menm peryòd sa a, nan menm epòk sa a, nan menm jou swa, nou sonje, Sè Vaida t ap poze m kesyon jodi a, poukisa Bondye di Izrayelit yo, pa touye bèt la nan maten, pa touye l a midi, touye l lè solèy pral kouche? Bondye te gentan prepare, gon bagay m kwè ladan, m ap eksplike w li, Bondye pa limite pa letan. Sa n ap viv jodi a la, 100 tan de sela, Bondye te gentan konnen egzakteman sa pral pase jodi a. Mwen kwè sa konsa. Mwen kwè ke Bondye konnen tout bagay. Kidonk, menm jan Izrayelit yo, Bondye te mande yo pou yo manje, pou yo fè sakrifis la nan aswè, se menm jan an tou, lè Jezi, lè moun Women yo pral gen pou yo touye Jezi, yo pral fè yon bagay ke tout teyolojyen yo di ki ilegal selon lalwa womèn menm. Premyeman, lwa women an pa t dakò pou yo touye moun nan peryòd fèt. Kidonk, lefètke nèg yo te dakò Nan menm, yo deranje sezon fèt la pou yo touye, pou yo fè yon sakrifis, pou yo fè tribinal, mete tribinal kanpe, fè sakrifis, eksetera. Donk, se yon bagay ki te ilegal. Men, piske pou Jezi te mouri nan menm peryòd, nan menm jou, nan menm, yo ta di prèske nan menm dat, paske Fèt Pak la pa tonbe nan menm jou, ni pou nou, ni pou Jwif yo, li pa tonbe nan menm jou chak ane. Se yon kesyon de aliyman solèy la avèk lalin nan, avèk etwal yo, ki pral bay jou prentan an, ke yo pral rele dènye, toutswit apre premye grann lin nan prentan an, sa yo rele plèn lin nan, ebyen, nan premye plèn lin nan, toutswit apre l, premye semèn apre l la, yo di se fèt Pak. Se konsa li ye pou Izrayelit yo, lè, nan menm mwa ke yo rele Nisan an, se konsa li ye pou nou tou. Donk, a chak fwa ou wè, ou poze tèt ou kesyon, poukisa ane sa a li tonbe le 23, ane pwochèn li tonbe le 15, lòt ane li pral tonbe le, eksetera. Chak ane li tonbe nan yon dat. Poukisa li tonbe nan yon dat diferan chak ane? Ebyen, se paske se pa yon kesyon de ki dat li ye, men se yon kesyon de aliyman e nan ki peryòd prentan an vini, e dènye plèn lin oubyen premye plèn lin avan prentan. Mentnan, oubyen apre prentan, toutswit prentan pral kòmanse, ebyen se nan peryòd sa. M pral eksplike w poukisa sa enpòtan, n ap gentan tounen sou sa. Men kounye a, nan menm sware Jezi mouri a, pandan Jezi pa, menm nan menm aprèmidi, nan menm jou, menm dat, menm bagay, se nan menm jou, menm dat, menm moman an tou, nan menm peryòd la, nèg yo dakò pou yo kloure Jezi. Tewolojyen yo pa ka gen jwenn yon lè egzak pou yo di èske se a lè sa a Jezi te kloure. Men yo panse, yo sipoze, gen anpil moun, gen yon divizyon, gen ki di se a midi, gen ki di se a twazè, eksetera. Men solèy la te cho. Men otomatikman Jezi pral mouri, ebyen sa yo fè, gon solèy la disparèt. Gen anpil nèg ki di se te yon eklips, se te kisa, se te sa l te ye. Men, siy sa a, se yon senbòl ki montre ke menm jan Bondye te pase, oubyen zanj lanmò te pase lè yo te touye premye anyo a, se menm jan an tou, li rete konsa, pa gen okenn endis, pa gen anyen ki eksplike anyen. Jezi fè sa li fè sa, l rann souf li. Gen nèg ki di se a twazè, gen ki di se a sizè, eksetera. Epi otomatikman sa fèt, fènwa kouvri menm kote a. Menm jan l te di, se pou nou tann kou solèy la pral kouche pou nou touye bèt la. Menm jan an tou, Jezi vin fè sa l nan souf li, epi sèn fènwa kouvri otomatikman. Sa Bondye fè la a, nan sistèm entènèt oubyen nan sistèm òdinatè, nèg yo t ap di Bondye reset bagay la. Sa vle di Bondye rekòmanse bagay la, oubyen Bondye refè bagay la. Kidonk, menm san sa a ki te pase sou lento pòt moun yo, ki t ap pwoteje yo a, otomatikman Jezi mouri, Bondye reset bagay la, oubyen li refè l ankò, kounye a san sa a ankò, li pwisan, li pi pwisan ke premye san an, se li menm ki vrè san an tout bon vre kounye a la, e kounye a la, tout moun ki aksepte san sa a, yo resevwa menm delivrans ke Izrayelit yo te resevwa lè yo te soti ann Ejip. Sof ke yo menm yo te wè baton an, yo te wè tout bagay yo, men ou menm espirityèlman, ou mare. Lè w san Kris, lè w ap viv san Kris, sa pa fè anyen si w santi w lib, w ap fè tout sa w vle, men espirityèlman, ou sosis ou ak sosis Satan mare ansanm. E sa k te fè sa, se dezobeyisans Adan. Otomatikman Adan dezobeyi, gen yon kle espirityèl. Yo rele yon kle espirityèl ke w pa ka wè. Yo rele sa kle sejou dè mò, oubyen kle lanmò. Otomatikman Satan dezobeyi, pa t gen lanmò. Kidonk, lè yo di kle a, pòt lanmò vin ouvri avèk dezobeyisans sa. Kidonk, moun ki okazyone pòt lanmò a, otomatikman l pran otorite sou Satan, sou Adan, li pran kle a. Kidonk, li desann avèk kle a nan yon pozisyon espirityèl. E pa anba tè a non, men se yon pozisyon espirityèl ki rele sejou dè mò. Yon pozisyon, se yon pozisyon espirityèl, yo di li anba pozisyon Bondye a, kidonk yo di desann. Men lè yo di desann, e pa fòseman si w ouvri tè a ou desann, w ap jwenn li. Men se espirityèlman, se yon pozisyon ki pi ba, ki anba. Mentnan, nan pozisyon sa a, kote Satan chita avèk kle a, depi jou Adan te mouri a, eskize m, depi jou Adan te peche a, jiskaske Jezi vin mouri sou kwa a, depi yon moun mouri, sa pa fè anyen li se li t ap sèvi Bondye, kit li te rele Abraram, li te rele, sof Eli avèk Enòk, tout lòt moun yo nèt, menm Samyèl, yo desann nan sejou dè mò. Sepandan, Bondye, pou moun k ap sèvi l yo, li pa t bay Satan otorite pou l te toumante yo oubyen fè yo anyen, li mete yo nan yon pozisyon ki rele le sein d'Abraham. Men tout moun nèt depi yo mouri yo te desann nan pozisyon sa yo rele sejou dè mò a, paske Satan gen sa yo rele kle lanmò e kle sejou dè mò nan men l. Otomatikman Jezi mouri, otomatikman san an vèse, gen de bagay ki fèt. Premye bagay ki fèt la, gen pozisyon kote yo di pèsonn pa t ka rantre kot Bondye, Bondye te abite nan yon ti bwat la, vwal la chire, pa gen Bondye pa abite ladan l ankò, Bondye pa la ankò. Mentnan kounye a ki kote Bondye ye? Pandan Jezi ap pale a disip yo, li di yo, depi se pou tout moun ki fèt nan vant fanm, Jan Batis pi gran pase tout. Li di, Sepandan, pou moun ki pi piti anndan wayòm mwen an, li pi gran ke Jan Batis. Sa Jezi t ap di la an reyalite, se pa sèlman nan kapasite, nan fanmi, nan lajan oubyen nan estati, men sa Jezi ap di la, nan tout moun sa yo, pa gen youn nan yo ki te gen Lespri Bondye k abite anndan yo. Yo tout nèt, lè yo bezwen Bondye, lè Bondye bezwen fè yon bagay, li desann. Li desann, li pale avè yo, li fè sa l ap fè, apre sa l ale. Oubyen l desann nan lye trè sen, li pale, li fè sa l ap fè, l ale. Otomatikman Jezi fin mouri, depi se moun ki te aksepte Jezi, ki tande kòmandman Jezi yo, 40 jou pita, yo pral, alò, yo pral reyini yon kote ki pral rele lachanm wot, 50 jou pita, Lespri Bondye pral desann, li pral vin abite kay lòm, li pa abite nan yon bwat ankò. E sa fè yo rele l le jour de la Pentecôte. Pentecôte vle di senkantyèm. Donk sou senkantyèm jou a, 40, 50 apre Jezi fin resisite monte nan syèl, ebyen, nèg moun yo al reyini anlè nan chanm wot la, ebyen Sentespri desann. Kounye a Bondye pa abite nan bwat ankò, li vin abite nan kè moun. Kounye a otomatikman kounye a la, chak grenn moun ki chita la ki aksepte Jezi, ou p ap tiye tèt ou, te konn ap di, David se te yon gran òm, se vre, Jeremi se te yon gran òm, men Jezi di, ou pi gran pase yo, paske w gen Lespri Bondye ki abite anndan w dezòmè. Men pou sa fèt, fòk ou te aksepte sakrifis la ki se vèse sou lakwa. Mentnan, otomatikman Jezi fin mouri, sa se premye bagay ki fèt. Dezyèm bagay ki fèt, lè Jezi pa mouri, kontrèman avèk sa y ap di, Jezi pa ka mouri, se yon bagay enposib. Donk, kidonk, Jezi pa mouri. Dezyèmman ankò, yo pa touye Jezi. Jezi ofri lavi. Sa vle di pa gen okenn moun ki te ka touye l. Kidonk, se li ki dakò pou sa fèt konsa. Se kòmsi ta vle di w, y ap eseye fè mal, epi se tèt yo y ap pyeje ankò. Dezyèm bagay ki fèt, Jezi desann nan pozisyon sa a ke yo rele sejou dè mò. Pozisyon sa a ke yo rele sejou dè mò a, Jezi desann ladan l. Lè Jezi desann nan sejou dè mò, l al fè de bagay. Premye bagay Jezi fè, li pase men l nan men Satan, l chaplete Satan. Labib di, Bondye mete Satan an spektak. Sa vle di, Jezi desann anba, l pran Satan nan kòlèt, epi l chaplete l, li pran sa yo rele kle sejou dè mò, li pran kle lanmò, e kounye a, lè Jezi ap monte, ap soti nan dimanch, sa yo rele jou Jezi pral resisite a, lè Jezi ap monte, Labib di gen de bagay ki fèt. Premye bagay ki fèt la, Jezi monte ak tout moun ki te kaptif anba a, lè yo mouri yo te konn desann nan, Jezi monte ak tout. Dezyèm bagay ki fèt, pandan Jezi monte, li fè yo kado de don. Nan Efezyen chapit 4, se pandan Jezi ap monte, li bay sa yo rele don. Kisa yo rele don yo? Yo gen sa yo rele senk gwo don espirityèl. Senk don sa yo, se yo menm ki fè moun ka vin pastè, se yo menm ki fè moun predikatè, se yo menm ki fè moun vin sa yo rele evanjelis, oubyen k ap anseye, oubyen k ap pwofetize. Donk, Bondye fè kado de don espirityèl li bay pou legliz la kapab fonksyone. Kidonk, otomatikman Jezi vin mouri, Pak ke nou te konnen ki te senbòl Jwif la, nou pa bezwen ap manje mouton ankò, Jezi, nou pa bezwen ap manje pen san leven ankò, kounye a dezòmè, sèl sa nou gen pou nou fè, se pou nou sèlman, Jezi vin enstitiye yon nouvo bagay. Ki nouvo bagay li vin enstitiye? Moun yo pa t bezwen nan mare senti, kenbe baton nan men yo pou n ap manje ankò, dezòmè yo sèlman bezwen fè sa l mande yo pou yo fè a, ki se bwè san l e manje kò l, ki se senbòl Pak pa nou an. Kidonk, nou menm, nou pa bezwen pou n fè l chak ane, men li di a chak fwa w manje pen, a chak fwa w bwè diven, a chak fwa w patisipe nan Sentsèn, ebyen se pou w ka sonje sa se Pak pa w. Bondye te di Izrayèl, manje kabrit la, manje mouton an chak ane, manje fèy anmè a, pou n ka sonje delivrans nou. Jezi di nou, bwè diven an, bwè pen an, e a chak fwa, nou va sonje delivrans pa nou. Se sa ki Pak pa nou an. Kidonk, ni Pak Izrayelit yo, ni Pak pa nou an, yo tou de, se Bondye ki enstitiye yo, men Jezikri, li reset oubyen li chanje bagay la pou nou menm, dezòmè nan Pak pa nou an, nou pa gen kabrit a mouton, menm si w renmen manje kabrit vre, men ou gen pen avèk diven. Dimanch pwochen, n ap reponn lòt kesyon an ki se, kòman pou fete Pak? Nou jodi a nou pale de kisa Pak la ye. Nenpòt moun ki ta mande w kisa Pak la ye, se sa Pak la ye. Se la nou kanpe pou aswè a. Sèl grenn bagay m ap ajoute pou ou, ou ka bat bravo pou Bondye si w vle, bat bravo pou bravo pou Bondye, jwa, ou di Bondye mèsi. Sa m ap ajoute pou ou sèlman, nou t ap pale w de chòk kiltirèl, nou t ap pale w de diferans kiltirèl. Gen yon lòt fèt ki fofile kò l. M sot eksplike w tout sa Pak la ye la. Gen yon lòt fèt ki fofile kò l ki antre nan Pak la. Ki pa gen anyen a wè ak Pak la. Ki fèt li ye? Gen yon deyès ke yo te konn sèvi ann Almay. Yo te konn sèvi l ann Angletè tou. Non l se te Oster. Deyès sa a, yo rele l deyès ki bay lavi. Poukisa yo selebre l? Sezon ivè la tèlman fè frèt, gen yon bagay ki fèt nan sezon prentan an. Se pandan ivè la, tout pyebwa mouri, tout plant mouri, pa gen anyen k ap pwodui anyen. Lè prentan an pral vini, yo pral fleri ankò, pral gen vi ankò. Donk, yo vini, moun yo reyini tèt yo ansanm, yo selebre yon bagay ke yo rele fête de la Renaissance. Kidonk, pyebwa yo pral rebay fwi ankò, pral gen manje ankò, yo pa gen fredi ankò. Donk, yo fete la bonne saison. Donk, deyès yo di ki pote bagay sa pou yo a, se te non l sa. Mentnan, kounye a la, kèlke tan apre, lòske moun sa yo ki soti ann Almay vin abite Pennsylvania, isit Etazini, yo vini avèk de lòt sistèm. Premye sistèm nan, yo di sezon sa a tou, se nan sezon repwodiksyon, se sezon de la fertilité. Mentnan, gen yon bèt ki sanble a lapen anpil. Li gen zòrèy li long. Yo te konn rele l hare. Se li menm, paske de bèt, lè yo kontre ansanm, yo frape ansanm epi yo repwodui anpil. Kidonk, lè y ap fete fèt sa a, se senbòl yo te genyen ki se te lapen an. Lapen an se senbòl de la fertilité ki te genyen nan fèt kote ke nouvèl sezon ap vini, epi yo te vin entwodui pita sa yo rele yon ze a. Kote lapen an ap pote ze ki se senbòl de la production de la fertilité. Men mwen garanti w, pa gen anyen nan fèt Pak Bondye enstitiye a. Pa gen anyen nan fèt Pak ke Jezikri enstitiye a ki gen anyen pou l wè ak yon lapen k ap pote ze. Kidonk, nan kilti amerikèn nan, yo pale de Easter egg oubyen Easter Bunny. Sa a se bagay ki fofile kò l nan mitan Easter a pou l devye atansyon timoun yo oubyen moun sou rezon ki fè y ap selebre Pak la. Nenpòt timoun ou ki lekòl isit, ou mande l kisa k genyen nan Pak, l ap di w bonbon, sirèt, al chache ze, epi Easter Bunny. Nenpòt timoun ou mande what is Easter about, yo pral di w se pou yo al ka al chache, al fè, al hunt, al dèyè, al fè chas, al dèyè ze, nan ze a jwenn bonbon, sirèt. Kounye a yo totalman pèdi rezon prensipal ki fè n ap fete Pak. Donk ou menm ki Ayisyen, sonje toujou raple timoun ou yo poukisa n ap fete Pak. Mentnan se chwa pa w si w vle kite yo al patisipe nan al chache lapen, al chache ze nan lekòl, eksetera. Sa se chwa pa w. Menm jan se chwa pa w tou, si w vle abiye timoun ou yo an zonbi lè Halloween pou y al dèyè bonbon nan kay moun, se chwa w. M pa ka di w ni l bon ni l pa bon, ni si sa ap fè w sove, ni si sa p ap fè w sove. Men li bon pou w ouvri je w, pou w anseye timoun ou yo, pou yo pa pèdi prensip, pou yo konnen poukisa Pak la. M gentan kenbe w twò lontan, dimanch pwochen, n ap pale de, nèspa, kijan pou nou fete Pak. Ke Bondye beni w aswè a, ke Bondye fè w gras. Li bèl avèk kè jo.